Bonjou, bonjou fanatik yo, bonjou. Maten an nou salye nou nan non gran achitèk la ki kreye tout bagay pou le bonheur de l'homme. Nou salye nou ankò, nou swete ke nou te pase yon bòn nwit. Maten an, mwen pote, mwen vini avèk yon remèd ki pral gen anpil enpòtans pou moun ki pral tande l, paske m kwè li pral gen rapò avèk medam yo, paske pa gen yon fi, majorite de fi ki sou latè, pwoblèm sa ke m pral trete a, yo genyen l. E menm si w pa fi tou, w se yon gason, menm jan avèk mwen, m renmen pran remèd pou m kapab pale lòt moun ke m jwenn ki gen pwoblèm nan. E nou menm tou, kòm gason, nou dwe sipòte medam yo. Lè nou jwenn yon bagay ki bon pou yo, pou nou kapab tande l oubyen gade l, pou nou kapab, lè n rive nou jwenn youn ki gen pwoblèm nan, pou nou kapab pataje l ansanm avèk li. E yon lòt bagay ke m ap di nou tou, e lè m pale nou de preparasyon sa yo, se pa bagay m pa konnen ke m pale nou. Paske m jwenn yon temwanyaj de yon fidèl oditris ki toujou ap gade videyo nou yo, ki fè fibwòm. E monchè, fò m di nou, temwanyaj ke l ban mwen an, m te vle dekouraje pou m pa kontinye fè ankò. Bon, li fè m vin kontinye fè l paske m vin wè, menm lè se yon sèl grenn moun ki benefisye de videyo yo oubyen de odyo yo, ebyen Bondye mete m la pou m fè l, pou m kapab sove menm omwen yon grenn vi. E ki te avèk preparasyon ke m te pale de fèy lougawou a, li di m fèy lougawou a fè yon travay nan lavi l. Monchè, lè l ap di m sa, m santi m kontan, e sa vin fè m wè ke m dwe kontinye travay sa ke m ap fè a. Ya, jodi a mwen pral pale nou de doulè règ. Medam yo, lè yo gen règ yo, e anpil, pi majorite de fi gen doulè. Kòm m toujou ap di yon seri, m toujou di yo poukisa yo pa mande Bondye pou fè yo gras, pou di Bondye pa kite yo gen bagay sa, sètadi pou yo pa gen règ la. Ya, se jis yon ti blag wi m te vle ban nou. Ya. Men jis avan ke m ap mande nou silvouplè, moun ki deja fè l yo, m di yo mèsi, e ki deja abone avèk chanèl sa, e ki deja konn pataje videyo yo, kòmante yo, e an menm tan ki konn like videyo a, pou yo kapab toujou jwenn lòt videyo ke m voye nan sou chanèl la, san ke yo pa bezwen, m pa bezwen al nan pataje l, voye l bay tout moun ankò. Men depi nou abone avèk chanèl la, nou tape bouton ki an wouj la ki make subscribe, si se an anglè, telefòn ou konfigire, si se an fransè, w ap wè l make abone, w ap tape bouton abone a, epi w ap tape ti klòch la. E avan w tape ti klòch la, lè w fin tape bouton abone a, w ap wè l make, si se an pèsonalize oubyen an tout, w ap kapab tape sou tout la pou kapab jwenn videyo yo, epi tape ti klòch la pou kapab aktive notifikasyon an pou lè videyo yo monte, pou yo kapab monte sou telefòn ou. Ya, e nou di ke jodi a nou pral pale nou de doulè règ. N ap ban nou yon preparasyon pou nou fè. Preparasyon sa, n ap bezwen 3 engredyan ki se po lay, lay ke nou konn fè manje a. Po a, n ap bezwen yon kantite de yon kiyè po lay. N ap bezwen yon kantite de yon ti kiyè de jenjanm. Si se an poud li, w ap pran yon ti kiyè, men si se pa an poud, w ap pran yon ti moso jenjanm, w ap bat li avèk yon ti manch mòtye, avèk yon objè kèlkonk, ou kraze l. Epi ou pral bezwen yon fèy ki rele kamomiy. E 3 engredyan sa yo, Ou pral mete yo bouyi pou anviwon, pa sou gwo dife, pou anviwon 5 minit. E lèske l fin bouyi anviwon 5 minit, w ap etèn dife a epi w ap toufe e preparasyon sa pou anviwon 15 minit epi w ap bwè l. Ok, w ap bwè preparasyon sa pou doulè vant fè mal, doulè règ medam yo. Mwen di sa mesye nou mèt pran preparasyon sa tou pou madanm nou, pou sè nou, pou manman nou, pou vwazin nou, pou nou kapab ba li l pase li trè efikas. E yon lòt bagay ke nou ka fè toujou, jis avan m vle di nou ke po lay la pafwa doulè règ yo se fredi ki fè sa. Enben po lay la ak jenjanm nan ap konbat li. Epi kamomi lan li menm l ap ede nou medam paske san an lè konsa se boul li tounen, li pa fliyid, li pa likid ase. Kamomi lan ap fonn san an ki vin kenbe nou anba ti vant nou ki pèmèt lè pou san an ta desann li pa desann, ebyen ki fè l li ban nou doulè a. Kounye a kamomi lan li menm l ap vin fonn san sa pou l pèmèt ke san sa ki te gonfle ki ap ba w pwoblèm nan pou l pa ba w pwoblèm nan ankò. Yon lòt bagay m ap di nou toujou, yon lòt remèd toujou pou menm doulè sa, ou kapab chofe yon ti dlo, mezi ke ou ka sipòte l, ou pran yon ti tanpon, yon ti sèvyèt, ou mouye l nan dlo cho sa epi ou plake l anba ti vant ou. Ok, ou ka bwè ti dlo nan dlo cho sa tou, ou ka bwè ti dlo. Epi m di, tande byen wi, m pa di nou mouye l nan dlo cho a epi m just mete mezi nou ka sipòte l, depi nou ka sipòte li, mouye li, mete l sou anba ti vant lan kote doulè anba ti vant lan, mouye l, mete l, depoze l sou li. L ap ede nou anpil, anpil, anpil. M swete ke nou pran nòt, m swete ke nou renmen videyo sa a, nou abone e nou pataje videyo yo tou pou nou ankouraje travay la k ap fèt la. Mèsi. Pataje videyo sa yo nan gwoup Facebook nou yo, nan gwoup YouTube ke nou anrejistre, WhatsApp yo, pou n ankouraje lòt moun gade yo, paske l ap bon pou yo. Nou pa dwe egoyis, nou dwe konn pataje, nou dwe ede lòt moun ke n konnen ki nan yon sitiyasyon difisil e n panse ke Bondye ap beni nou paske Bondye mande n pou nou kapab aprann pataje. Mèsi, pase bòn jounen. A notre plus prochaine vidéo. Mèsi, mwen renmen nou. Bye bye, à bientôt. Bye.